Hi guys, kòman ke n ye? It's Madame Boumaili depi Brezil. Jodi a la, nou pral trete yon tèm ki vrèman delika, ki se, kisa pou n fè pou yon relasyon kapab rete soude? Kisa m di? Kisa pou n fè pou yon relasyon kapab rete soude? Ok, anndan tèm nan, nou pral devlope 6 gran pwen. Premye a ki se respè, dezyèm nan ki se kominikasyon, twazyèm nan ki se konfyans, nou ouvri yon parantèz, nou di kredi, katriyèm nan menm ki se tolerans, senkyèm nan ki se padon, e sizyèm nan ki se valorizasyon. Nou pap twò rete, just ban m yon ti atansyon. Ok, premye a ki se respè. Nou konnen, premyèman, nou dwe respekte tèt nou dabò pou n respekte yon pwochen, pou n respekte zanmi nou, you know, nou dwe respekte tèt nou dabò. E gen yon pwovèb an fransè ki di, Qui veut le respect se le procure. Se sa. Ann pase rapidman nan dezyèm pwen an, ki se kominikasyon. Nou konnen kominikasyon an se baz tout sa ke n ap regle nan sosyete a. Ok, pa egzanp, ann pran egzanp yon flè. Yon flè, nou dwe awoze l, non sèlman pou l grandi, pou l ka rete toujou bèl, you know. Ebyen, se de menm. Lè w gen yon zanmi, you know, ou dwe toujou ap pale ansanm avè l, you know, pou relasyon an kapab grandi, ale vè lavan. Ok, twazyèm tèm nan, twazyèm pwen an ki se konfyans, nou ouvri yon parantèz, nou di kredi. Sa k fè nou di kredi? Sètadi nou konnen menm Bib la di piga w fè, piga w, kòman, piga w mete konfyans ou nan lòm parèy ou. Se sa. Just ou ka gen yon moun kredi ki se pou mwen menm 40 pousan. Just ou konnen moun la, si ke yon moun ou, kòman, ou viv avèk zanmi w, ou konn tout sa zanmi w ka fè. Menm ou menm, ou konn tout sa zanmi w ka fè men pa 100 pousan. E sa k fè mwen di w kredi. Just dèfwa ou ka fye zanmi w yon bagay. Ou di entèl fè sa pou mwen, entèl gad sa pou mwen. Se kredi ke w gen nan moun la ki fè ou konfye moun la. Se sa. Se 40 pousan ke li ye. Li pa vin 100 pousan paske Bib la di nou pa fye lòm parèy nou. Ok, nou genyen katriyèm pwen an ki se tolerans. Mezanmi, lè w gen yon zanmi ou dwe tolere l. You know, lè w gen yon ti mennaj ou dwe tolere l. Paske ban m di w, nou tout nou pa sen. Nou fèt an pakèt defo. Ou wè tout zanmi m yo, yo konn tout defo m. E yo tolere m, se sa k fè m renmen nou. Mwa! Kiss pou nou, tout zanmi m yo. Ban m di w, pa gen moun ki pafè, nou tout nou plen defo. Menm jan ke moun nan plen kalite a tou, li plen defo. But, ou dwe asepte zanmi w lan avèk tout defo l. Ou dwe tolere l, paske w konnen e pa yon moun sen, e pa yon zanj li ye, se sa. Ou dwe tolere zanmi w. Epi, Senkyèm pwen an ki se padon oh my God si Bondye li menm bwa l toujou ouvri byen laj li toujou padone nou you know Bondye pa janm di waw oh my God I can't speak about it m pa ka pale de pwen sa ki se le pardon you know Bondye pa janm fatige pou l padone nou waw e ou menm lòm ou pa vle padone lòm parèy ou ok mwen ka konprann yon moun ka zanmi w li fè yon bagay vrèman oh my God ou pa t janm espere ke moun nan te ka fè w sa ou dwe padone l. Lè w padone l la, sa pa vle di ke relasyon an pral vin menm jan oparavan. Non. Gen de jan ke ou te ye avèk yon moun, ou pa ka elmi moun sa. Ou wè sa m vle di w? Sètadi, ou ka padone moun la, you know, epi ou pale a moun nan, ou salye moun nan, sa pa vle di moun nan tounen tankou, relasyon an tounen menm jan oparavan, non. Just ou gen salitasyon, ou pale avèk moun nan, se sa. Nou dwe padone. Epi, sizyèm nan ki se valorizasyon, oh my God, ki vrèman enpòtan! Valorizasyon, valorize. Lè zanmi w la fè yon bagay, ou dwe valorize sa. Bay sa valè. Gen de moun konnen se yon milyon dola pou yo ba ou, ba yo, se lè sa y ap valorize moun nan. Non! Lè zanmi w la fè yon bagay ki byen, ou dwe kanpe pou di congratulations, felisitasyon. Ou dwe valorize l. Moun nan fè w kado yon grenn sirèt, mennaj la fè w kado yon bouke flè. Oh my God! You know, ou dwe valorize l. Se bèl bagay. Lè moun nan fè bèl bagay la, ou dwe gen kouraj. Lè moun nan bèl, Waw ou dwe di waw you are so nice ou bèl you know valorizasyon an vrèman enpòtan lè yon moun fè yon bagay pou ou valorize l li pa bezwen ba w milyon you know just yon e jès la k konte se pa valè a you know milyon 3 milyon non se jès la se li menm ki konte a ou wè m pa twò ou wè m pa twò long jodi a hein just se konsèy la pou jounen jodi a mwen kwè tout sa m di yo n ap mete yo an pratik m ap vin ak plis konsèy toujou rete branche mwen renmen nou anpil anpil mèsi paske nou gade videyo m yo epi m ap tann kòmantè foul mwen a kòmantè ok mwah lòs amo tchaw tchaw mwah.